O Jezi, men ti gason m t ap panse ansanm avè l la. Men Axel, men pitit gason m nan. Manmi chérie, la plus belle femme du monde. Epi apèn m ap panse ansanm avèk ou la a wi, talè a la m chita, m ap panse, m di Axel pa janm pase kote m. E poutan, ou t ap vin kote m jodi a. Antouka, kè m byen kontan. Manmi mwen vrèman dezole, paske m pa t gen chans pou m te pase kote w. Ebyen jodi a, m leve defi a manmi. Di m non Axel, kote w prale ansanm avèk chay bouwèt pwovizyon sa m ap gade a la a? Ebyen manmi, chay bouwèt pwovizyon sa w ap gade a la a, se pou ou m pote l. Wouch! Mèsi Bondye! Mèsi pitit gason m cheri! Pitit gason m cheri, se mwen kè m pou ta ye wi, pou wè kòman w fè kè m kontan. Si se pa Bondye ki voye w la pitit gason m, se Jezi k voye w. Ah manmi, m pa renmen sa w ap fè a non manmi. Ou fè m santi m wont, paske depi lòtejou m te dwe fè pwovizyon sa a pou m pote l pou ou. Men, domaj m pa t gentan fè sa manmi. Ou pa bezwen enkyete w. Pitit gason m, m gen tout rezon wi pou m santi m jan m santi m nan. M p ap ba w manti pitit mwen, m pa manje non depi 3 jou. Depi 3 jou non pitit gason m, m pa manje. Ke Bondye beni w pou kado sa pitit mwen. Bondye ap miltipliye lavi w, l ap fè w jwenn travay pitit mwen. Ke Bondye beni w. M pa wè kisa m ta di w ankò non pitit mwen. Ah manmi, ou mete m mal alèz. Poukisa w ap kriye a manmi? Poukisa w ap kriye manmi? Tout bagay anfòm manman. Ou pa bezwen kriye ankò. Pitit gason w bò kote w. Dayè, m vin la pou m pase kèk jou ansanm avèk ou. M poko ap kouri deplase konsa manmi. Fò m ta fè yon 2 jou ansanm avèk ou. Dakò pitit gason m, pa gen pwoblèm. Men sèl sa m ap fè w konnen, jounen jodi a, ou fè manman w fyè de ou. Dakò manmi cheri. Dayè, ou konnen pitit gason w renmen w. Men manmi, m p ap ba w manti, m santi vant mwen ap tranche m anpil la a wi. M sanble gon bagay ki kenbe m wi manmi. M ap gentan vire dèyè a, m prale nan twalèt la. Dakò pitit gason m, pa gen pwoblèm. M panse ke w ap jwenn tout bagay nan twalèt la. Dènyèman, dlo a te gate, m te rele yon moun vin ranje l pou mwen. Dakò manmi cheri. M tèlman kontan ansanm avèk ou jodi a, m te dwe gentan vini deja. M ale manmi. Alo, James? Wi, se James. E ou menm, se kiyès ou ye? Oh, James, ki bagay w ap fè m la a? Se Gloria wi, James. Atò, pou m rele w nan telefòn, ou pa ka konn si se mwen? Sa vle di, ou pa mete non m sou telefòn ou an? Ah, ok, se Gloria. Ah, Gloria cheri, ou pa bezwen ap bay tèt ou pwoblèm. Mwen just pran apèl la, men m gade m pa gade nimewo a menm. Okontrè, se mon bébé d'amour ki sou telefòn mwen an. Ah, ok. Se sa m ap di, James. Aprè sa la, m t ap gentan fache wi. Men, ann kite priyè, ann pran kantik. Di m non, James, ou p ap fè m jwenn iPhone nan? Ah, monchè, m pa kache di w, iPhone nan p ap ka bay konsa non. Dayè ou gentan konn jan bagay yo ye deja. Kòman randevou ap fèt la? Randevou, James? Ki bagay randevou sa a? Gloria, te m di w, ou bezwen iPhone nan oubyen ou pa bezwen l? Wi ou non? Oh oh, kisa ou gentan gen la, James? Pa enkyete w papa, m ap vini. Jis voye adrès yo ban mwen pa WhatsApp, epi m ap vin jwenn ou. Ah, ok, bèl bebe. Pa gen pwoblèm. Ah, se sa m konnen. Ou pa t ka pa vini. Wè la a, m pral byen pase ak ti manzè. M pral manje sa la a. Manmi, m panse ke m p ap ka fè plis jou ansanm avèk ou. M te vini pou m fè 2 jou avèk ou e m p ap ka rete manmi. Fò m ale, paske m gen travay k ap tann mwen, m pa ka kite travay la konsa konsa. Pa gen pwoblèm pitit mwen, m p ap ba w manti, ou gentan manke m la wi Axel. Pa enkyete w manmi, m ap toujou pase bò kote w. Mwen renmen w anpil manmi, men m dwe ale. Mwen renmen w tou Axel. Dayè, ou konnen m renmen w plis ke tout lòt bagay ki genyen nan mond lan. Ou pral manke m anpil Axel. W ap manke m anpil tou manmi cheri. Ou se yonn nan moun ki pi fidèl ke m genyen nan vi m. M pa regrèt ke m te gen w kòm manman. Mwen renmen w anpil manmi. Dakò pitit gason m cheri. Men avan w pati, ou te vini ansanm avèk yon kado pou mwen. Ebyen, mwen menm tou Axel, m gen yon kado pou ou avan w ale. Mwen prè pou m resevwa l manmi cheri. Avèk tout kè m.